E ki sa l ka fè yon peyi? E n ap retounen ankò, e pou moun k apèn branche, non pa m se Abel Moïse, e Vizyon Pwogresis. Nou se pòtpawòl Vizyon Pwogresis. Vizyon Pwogresis se yon nouvèl konsepsyon, se yon nouvèl fason de vwa, de fè e de konprann lapolitik. Nou se de moun ki pwomote lide pwogresis, e nou pou avansman e devlopman peyi Dayiti nan diferan domèn politik, ekonomik, sosyal e kiltirèl. N ap kontinye deba yo, refleksyon yo sou kesyon e le procès, le fameux procès de la consolidation. E nou vle di moun yo tou, rezève dat 18 novanm 2018 la, paske Vizyon Pwogresis nou pral òganize yon konferans deba sou pwoblematik k ap travèse peyi Dayiti. Nou gen yon seri de zanmi k ap soti Ayiti, zanmi nan dyaspora a, pou vin alimante deba, refleksyon, kritik sou pwoblematik politik k ap travèse deba a. E si gen yon zanmi ki ta renmen patisipe lan deba a, ki ta renmen ede nou òganize deba a, ou ka toujou rele n, non pa m se Abel Moïse, lan 786 277 02 36. Si gen yon zanmi ki ta renmen patisipe lan joune de deba e de refleksyon ke nou lanse 18 novanm 2018 lan Miami, kote pral gen yon seri de envite, de kad pou reflechi sou pwoblematik Dayiti, rele m nan 786 277 02 36, kote ke ou ka patisipe, ede nou reyalize jounen an. Pa bliye ke n ap fè yon refleksyon sou kesyon pwosè, le fameux procès de la consolidation. E pwosè sa se yon pwosè ki te kòmanse 20 mas 1903. Li fini 25 desanm 1904. Ki objektif? Poukisa yo rele l pwosè de la consolidation? Pa bliye Leta ayisyen nan objektif pou peye lame, pou peye anplwaye Leta. Nan epòk la, Leta ayisyen konn gen yon seri de pwoblèm ekonomik oubyen kriz ekonomik. Yo konn mande prete lajan a yon seri de gran komèsan anndan peyi a. Pa konsekan, Tirésias Simon Sam, ki se prezidan de la Repiblik nan epòk 1897, li deside pou peye dèt sa yo. Nan kad sa, yo solisyone oubyen yo chwazi dèt de 1890 a 1897. Dèt ke Leta te genyen anvè yon seri de negosyan oubyen komèsan ayisyen. Sa yo pa rann yo kont, gen Nò Aleksi ki moute sou pouvwa a. Lè Nò Aleksi vin moute sou pouvwa a, gen le gran jounalis, yon gran jounalis, pase non misye antre nan listwa, se Lilavois, Alexandre Lilavois, atravè jounal Nouvelliste, ki se yon jounal ki te gen yon tribin popilè, atravè tribin popilè a, misye mansyone, misye relate yon seri de kòripsyon ki te fèt lan Bank Nasyonal de la Repiblik Dayiti. E yonn nan bagay moun yo pral sipri, lè yo pale de Bank Nasyonal de la Repiblik Dayiti, se yon bank ki se soti an Frans, ki vin Ayiti, li bay tèt li non Bank Nasyonal de la Repiblik Dayiti. Nan kad sa, an fonksyon de ankèt e atik ke Lilavois prezante nan jounal Nouvelliste, e ke li mansyone yon seri de kòripsyon, dilapidasyon ki fèt nan kès leta, e ou pral wè prezidan Nò Alexis a lepòk la, e komisè gouvèneman an, lè m pale de komisè gouvèneman, m vle pale de Timoclès Lafontant, e nan epòk la, ki pran dosye a. Lè yo pran dosye a, prezidan de la repiblik la chita avèk tout minis yo, tout moun yo, yo mete yon komisyon dankèt kanpe. E moun ki te prezidan komisyon dankèt la, se Camille Bruno. Camille Bruno, Misye se manm fondatè e se sekretè jeneral Pati Liberal. Pa bliye lan epòk la te gen 2 konsepsyon ki te domine, te gen 2 pati politik ki te domine peryòd la. Te gen le Parti National ki te di le pouvoir au plus grand nombre, se te gran pwopriyetè teryen, de moun ki te lye a des paysans. Epi te gen yon seri de, te gen yon lòt pati politik ki te rele le Parti Libéral, ki te di le pouvoir au plus capable, se yon pati ki te domine pa des milat. E milat sa yo, yo te gen yon oryantasyon, lè pitit yo fini lekòl, yo plis voye timoun yo an Frans. Pa bliye lan epòk sa n ap pale 1870, 50 an, 60 an apre nou fin pran endepandans nou, se lè de la révolution française, se lè kote y ap pale de la révolution en France, se lè de la démocratie, sa vle di te gen yon pakèt ide demokratik. Se nan peryòd sa lasyans te kòmanse ap devlope, pa konsekan milat ann Ayiti yo nan epòk sa, milat yo te domine pa dè Alman e pa dè Fransè nan epòk la, yo t ap fwote avèk dè zide pwogresis. Epi Pati Liberal la, se sa k te konpoze. Se te Camille Bruno ki te prezidan komisyon dankèt la. Atravè ankèt la, yo rann yo kont ke lè yo pale de pwosè de la konsolidasyon, gouvèneman deside, di Tirésias Simon Sam, yo deside pou peye tout dèt Leta te genyen. Yo pral rann yo kont atravè Bank Nasyonal de la République d'Haïti, gen moun ke gouvèneman te dwe, ki touche on fwa, ki touche de fwa, ki touche twa fwa, yo pral rann yo kont gen prè de 3 milyon dola ameriken ki fè fon nan epòk la. Pa konsekan, Nò Alexis, ki te prezidan nan epòk la, ki son ansyen militè, ki son nèg Okap, son nèg de pa entèlijans militè misye, misye son gwo estratèj, e misye son nèg ki gen lajan, misye son gran pwopriyetè teryen, nèg Okap, ki prezidan de la Repiblik, e misye te lan laj prè de 80 tan nan epòk la, misye deside atake mesye ki te fè kòripsyon yo. Ou pral rann ou kont, te gen bato fransè, bato alman ki te sou rad la pou anpeche yon tèl pwosè fèt. Ou pral wè Nò Alexis pral kanpe sou de pye militè l pou l di pwosè sa ap fèt. Kominote entènasyonal la, atravè Lafrans, atravè Almay, yo deside pou yo kont pwosè a. Pwosè a kontinye. E lè pwosè a kontinye, ou pral rann yo kont ke atravè istwa peyi a, m pral bay moun yon seri de enfòmasyon pou m di yo ke men tout yon ansanm de moun ki te resevwa lajan nan dosye a. E sa k bokou pli kritik k atire atansyon m, lè y ap pale de Banque Nationale de la République d'Haïti, gen mesye Delamy Maury ki direktè jeneral bank lan ki son fransè, misye resevwa 30 mil dola ameriken kòm direktè de la bank lan nan kòripsyon. Gon lòt mesye, misye son alman misye ye, misye rele Olrich, misye rele Olrich Georges, misye sou direktè bank lan, misye son alman, pa bliye nap pale de Banque Nationale de la République d'Haïti, jis moutre kòripsyon an, misye resevwa 30 800 dola ameriken. Gon lòt nèg ki chèf sèvis, misye rele Pibodè ki son fransè, misye resevwa 30 800 mil dola ameriken. Gen Ti Pinawè ki chèf sèvis ki son alman ki resevwa 6 mil dola. E gen Tirésias Simon Sam ki te prezidan lan epòk la resevwa 30 mil dola ameriken. Gon lòt nèg, misye son pansyonè misye ye, misye rele Epanson, misye resevwa 1500 dola. Gen Brutus Saint Victor ki minis nan epòk la ki resevwa 10 mil dola ameriken. Gen Gédéi Gédéon ki minis ki resevwa 10 mil dola ameriken. Gen Vilbrun Guillaume Sam ki minis ki resevwa 10 mil dola ameriken. Sa vle di m pa vle ban nou lis, paske nou pa gen anpil tan, paske l deja lan 10 è 44 pou m ban nou lis tout moun ki resevwa lajan. M pral pase Jean Elan lapawòl, Jean Elan pral pwouve w ke jijman sa a se yon jijman ki te fèt kote ke majorite moun o nivo popilasyon ayisyèn nan prezan nan jijman an. Se yon jijman ki te fèt de fason demokratik. Pèp la te prezan nan tribinal la. Lame te oblije mobilize pou asire sekirite akize yo, pou asire sekirite tribinal la, paske se te yon jijman istorik. E ke nou pral wè Ayiti se tèlman yon peyi espesyal, 3 de ses condamnés devient président de la République. Jean Elan, kòm m konnen w fè rechèch anpil sou dosye a, m pa konn sa w genyen pou moun k ap tande w nan moman sou le fameux procès de la consolidation. Mèsi kamarad Abel, e fòk nou di w ke nou ta byen renmen, anfèt.